Nan yon nouvo rapò, Doktè Web Antivirus avèti tout itilizatè aplikasyon Google Play Store yo, gen kèk aplikasyon k ap vole done oubyen enfòmasyon pèsonèl ak lajan moun ki enstale l yo, epi mete viris malveyan tankou chevo de Twa. Si ou te enstale aplikasyon sa yo sou telefòn ou, kouri dezenstale yo rapid vit. Men lis aplikasyon ou sipoze dezenstale sou telefòn ou si ou te enstale. Si yo poko enstale, pa menm bezwen panse a enstale yo.